Granmoun, konsa ou dwe frape pòtay kay moun? Ey, Pat, desann tansyon w! Se pa desann tansyon! Desann tansyon w! Kraze pòtay mwen, desann tansyon. Desann tansyon w, zanmi m! Ou poko konn sa, ou poko konn kiyès k ap. Yo, bwòdè, wè kay sa? Bwòdè kisa? Se mwen k fè l. Bwòdè kisa? M ap vin kraze vye baryè m nan non. Ah, misye ap siyen avè m. Malpwòpte malere sa yo toujou nan. Yo, ou konn sa k pase, zanmi m? M tande, wè, bèlsè mwen tande w malmennen an jodi a, tounen kraze mwen menm jodi sa. W ap vin avè m. Bèlsè w malmennen. Bèlsè w la, bèlsè nou. Wè si w fout ransè, m ap pran w menm jan m te fout pran bèlsè w la. Sa w fè fè kò di a? Si w ransè, m ap pran w menm jan m te fout pran bèlsè w la. Ou fèmen pòt la sou mwen? Pa gen pwoblèm. W ap jwenn avè m kanmenm. W ap jwenn avè m kanmenm. Tonnè kraze m, m pral chache beton. M ap chache beton, tonnè boule m. Mwen konn sa m ap fè w. Mwen konn sa m ap fè w. Pito w pa t fèmen pòt la sou mwen. Jan w bandi. Jan w bandi, poukisa w fèmen pòt la? Ou konn pou fout malmennen fanm moun. Ou pa t bezwen fèmen pòt la. Men tonnè kraze m w ap jwenn avè m. Jan w tande a la. W ap jwenn avè m. Bon, mwen menm jwenn avè m. Lè m fin jwenn beton, mwen menm mwen konn sa m ap fè. M ap fè kenbe grenn nan wi. M ap fè kenbe grenn nan. Kè m bezwen de ti sitwon, m bezwen ti fèy sitwon m ay fè te. M gon tansyon, tansyon an prèske jete m. Sitèlman pwoblèm piskilin ban m pwoblèm, m pa ka sipòte piskilin. M pa konn sa pou m fè ankò Jezi. M bezwen yon ti sitwon. Mèsi Bondye. Bondye konn pwoblèm doulè malere. E tansyon an vle jete m. Ay fon ti te. Mezanmi Jezi kòman m ap fè ansanm ak pwoblèm sa Jezi kòman m ap fè. ye la, Bèto? E Bèto, pale avè m non! Sa m tande a, fout pale monchè! Lè n ap fout di sa m tande, fò m met gason nan gason men! Gade yon fout kòse! Yo kenbe pou fout pale avè m! Leve monchè! Oh! Gason fout deyò! E fout met gason nan gason wi! Sa ki nan pase! Sa fout ki nan pase, se fout met gason nan gason! Kòmanse tou menm, kòmanse tou. Jele tout, tout fiksasyon nèt. Epi pou nou pa la fè fò. Ah! Pa fout michou ka, fout ranje kò w tou. Kounye a pale avè m. Tèlman bagay la fè m mal. M fout konnen l ap dòmi yo. M pa konn kisa pou m ta fè. Hein? On bagay pa ka pase, ou rive lakay mwen, e lè w ap mache kriye, kriye ou pa janm di m anyen. Frè m, m pa gen kè. Ki sa ki pa gen kè sa? M pa gen fòs pou te esplike w. E pa gason w ye? Frè m, jan bagay la pase m nan, m tèlman sou fanm, m si tèlman renmen. Monchè, m pa ta gen kè. M konnen w renmen madanm ou. E depi mwen m konnen w renmen madanm ou. Men se sa m konnen, mwen menm jan la rive di sa. M pral fout gason e papa w isi. Malfektè sa p ap janm fè yon bagay konsa. Se vre frè m? Ah mwen m di w sa. M kontan sa. Mwen di w sa. Se vre? Mwen di w sa. M pral fout gason e papa w isi. Se vre frè m? Ann ann ale, ann pase lakay la. Ebyen frè m ankò, ban m al chanje paske. Degaje w. Paske mwen deblodi. Chanje. M pral fout. Degaje w. Retire tout vye bagay. Ou gen pou chanje? M fin chanje. Ann ale, ann ale! M pa fè misye kout pyès ki mwen an. Se vre frè m. M pa fè misye kout pyès ki mwen an. Ann ale! Frè m, nou prale. Wi frè m. Tonnè kraze m nan men moun yo misye kiyès ki nou an? Non misye fò nou te fè kanmenm. Ah, bon la boule, bon mwen menm fò ki di sa. Misye gen fanm a moun twòp. Mwen menm ki di sa. Misye pa ka frekan konsa. M ap fè l fout konn kiyès ki nou an. Wi se sa menm. Gon bagay m pa fè. Fò bliye. Sa m konnen, m ap soti. Kote m prale a, fò ban m direksyon. Ah, kleren pa fè bal nan peyi a. M pa ka lage mache jete kleren konsa. Kleren pa fè bal. Kleren pa fè bal. M pa ka jete kleren konsa. Kleren vann chè. Rete la, m ap vini. Vagabon pa ka fè nou kaka konsa. Adon. Alò, yon ti fèy la pral fè vit. Kesyon vle jete m mezanmi m pa konnen ankò. Piskilin Jezi wouyy Bondye. Seyè, bagay sa sitèlman ap pote m ale. M pa konn sa pou m fè. M pa konn sa pou m fè. Piskilin ap ban m pwoblèm. Piskilin nan mennaj. M pa ka pale piskilin. Kisa m pral fè la mezanmi? Sa m pral fè? Sa m pral fè? Sèlman bagay sa banm pwoblèm sa m pral fè? Men kounye a m fou. M ap chache ti fèy nan tout lari. Nan tout lari mezanmi m ap chache ti fèy nan tout raje pou m wè si m a rive remèd pou m bwè. Si tèlman piskilin ap fè m fè kòlè, piskilin ap fè m fè move san, m pa kapab avèk piskilin, m pa gon moun ki ka ede m ansanm avèk piskilin. Papa piskilin lage piskilin nan men m, li pa mande pou mwen. Men non, bay sa, m p ap ka kenbe bagay sa pou kò m paske se pa mwen sèl mwen ki te fè pitit la. Pitit la gen papa, pitit pa konn fèt san papa. Fò m chèche rele papa piskilin pou papa piskilin mete yon fren nan sa pou l ede m. Paske si piskilin gwòs, l ap pral lage tout chay la sou kont an m. Kounye a mwen fò m mete yon fen nan sa. Mwen menm Joe Larivière, jodi a la, m pral fè misye konn kiyès ki Joe a. Vakabon sa a, n ap fè l konn kiyès ki Joe a. Monchè frè m, m ap kontan. Non, m pa gen dwa sou M ap kontan anpil. M pa ka voye de bèlsè m Ayiti pou vakabon an rive, pou l malmennen bèlsè m nan eta sa a. Misye fò misye peye sa menm, fò l peye sa menm. Nou pral livre misye anba mafwa la, se anba mafwa nou livre. Wi frè m, wi frè m. N ap fè misye konn kiyès ki nou. Fè misye kite lach nèg. Misye madanm a moun. Se nèg Latibonit nou ye. Nèg Latibonit. N ap fè misye konn kiyès ki nou. M ap kontan sa. Respekte moun. Sa gen madanm mwen ta wè la. N ap pann misye, n ap pann misye nan mafwa. Non, se sa menm, m ap kontan sa menm. Pa entèl gwo espri. Frè kontan fò respekte madanm a moun. N ap fè misye konn kiyès. Bon mwen menm Joe konsa. Ou konn kisa k fò la deja. Ok frè m. Ou konn kisa k fò la deja. Ok frè m, ok frè m. Nou deja rive. Nou rive la. Ok. Nou rive, nou fè misye respekte nou. Wi. Frekan twòp. Ou konnen fò n salye Granmèt la. Granmèt la. Ah, ok. Pran pouvwa, manman lavyèj. Mèt ti boukan. Mèt dlo. Mèt gran bra. Jodi a n ap limen balèn blanch sa nan mouda malveyan an. Ayayay! Oh, sa k pase konsa nan lavi? Sa se yon gode dlo n ap ba ou. Oh, tonnè malvèt! Bagay la fout mouri wi! Tonnè kraze m gitan pran. Genlè twò to. Tonnè boule m gitan pran, m gitan pran. M fout gitan pran malveyan. Ok, ok. Mwen menm djòl a rivyè. Ah, ok, ok, ok. Ok. M gitan pran. Ah, sa ka pase m konsa? Genlè twò Ki towo? Okipe, okipe. Ki towo sa, frè m? Bon, djòl a rivyè ka vo la. Ki sa k towo a? Ki gen pou towo, se nou k towo pa bò isit. Respekte madanm a mwen. Fò m chèche jwenn papa Piskilin. Piskilin fin debòde nan men m, m antre Piskilin. Piskilin pran lari. Bon, lè Piskilin gwòs nan men m, sa m ap fè Jezi, sa m ap fè? Antouka, m ap fè wont mwen sèvi m kòlè pou m rele papa Piskilin, pou papa Piskilin ede m, paske m p ap ka kenbe sa pou kò m. M p ap kapab non mezanmi, m p ap kapab non Jezi. Doulè a rèd mezanmi, doulè a rèd. On sèl pitit fi a m gen mezanmi, nou konn soufrans lan mezanmi. M p ap kapab mezanmi, m p ap kapab. M p ap kapab, si m gwòs, m p ap kapab. Frekan. Ok gason. Ay! Oh mèt ti boukan, mèt gran bra. Jodi a m ap anonse, m pa konn non li. Tande gen non patwon malfra sa. Men dlo. Fredi vagabon. Sa son kleren nou ba ou pou vagabon an. Jodi a n ap mande w, kèlkeswa kote l ye, al arete l mennen ban mwen. Espri, pa gen pwoblèm, menm si w al mouri n ap travay. Wi. Al mouri li nan mouri deja. N ap travay. Al atake l. Nou fini frè. E mwen m pa bezwen fè anyen. Ah, m pa bezwen fè anyen. M pa bezwen fè anyen. Non, di yon bagay. Frè, di yon bagay. Pale, pale, pale nan sa nan kè w. Mèt pale nan kè w. Ok. Kay granmoun o, mwen di kay granmoun o. Kay granmoun o, mwen di kay granmoun o. Kay granmoun o, mwen di kay granmoun o. Ou fini gason? Wi, m fini. Mwen di kay granmoun o, kay granmoun o, kay granmoun o, mwen di kay granmoun o. Kay granmoun o, kay granmoun o, kay granmoun o, mwen di kay granmoun o, fò respekte sa. Mwen di kay granmoun o, kay granmoun o. Mwen di kay granmoun o, kay granmoun o. Kay granmoun o, ala rete vagabon pou nou o. Kay granmoun o, kay granmoun o, kay granmoun o, kay granmoun o, timoun pa jwe tonnè woy. Kay granmoun o. Ou konn pa konnen bagay sa, ou pa ka chante. Bon, non, pa fò gason. Men, pa ka chante. Di sa w bezwen. Wi. Ou mèt pran l, e mwen ba ou l. Tonnè kraze m jodi ou mèt pran l. Mwen di, ok. Ou fini gason? Ok gason, m pa gen pwoblèm. M ap fout ou travay la nan de ti chèz. Mwen menm fwa, pou la rivyè di sa. Wi. Wi. Se sa m bezwen, se sa m bezwen. Pou m fè sanzave ak tout frekan, pou ka respekte madanm a mwen. An pou manman lavi, ti boukan, mèt zo. Jodi a mwen adrese w nan non don vagabon ki fè bèlsè m on travay, se madanm ou, ki fè l on travay. Degaje w, fè kont. Ey, tolokoto! Ey, tolokoto! Tande w gason! Ey, tolokoto! Ou tande w gason? Tonnè kraze m fout mwen! Ah, ah, papa, pa ba w manti, se mwen menm Djo. Ki vin la, vin rakonte w on mirak ki fèm. Gon vagabon k pran on vèditè, li savonnen. Jodi a m vin adrese w, degaje pou ban m jistis an. Leson de respecte ki fèt nan lakou a, men nou konnen m pa jwe. Papa, m konnen w pa jwe. Enben m pa ba w manti la. 4 sou tab wi pou ban mwen wi. Nou te dwe gentan manje deja. Enben papa degaje w. Degaj ou, papa. Kisa nou t ap fè dat sa nou pa t ko vini jwenn mwen? Anben papa ou konnen. Bout kòd rete chemen. Ban m vin on kleren pou papa, pase ou tande, ou tande papa wi. Men papa, gon kout kleren nou ba ou wi. Nou pa prete n ale wi. Mwen di kay granmoun nan. Kay granmoun. Tande, yo mèt ale. Tout zafè nou deja regle. Gade dat m nan lari. M pa ka rantre lakay mwen. M pa konnen si mari m ap viv, si l mouri. Men mesye Bondye, di yon mo pou mwen non. Voye yon moun sou wout mwen k ta pote yon bon konsèy pou mwen. Paske m santi m dezole, m santi m apwale. Men si m jwenn yon konsèy, ta ankouraje m, m ta konnen kisa m ta dwe fè. Men Jezi, se ou k konn voye moun sou chemen. Voye yon moun pou ban m yon bon ide non. M pa konn sa m dwe fè. Kèt mesye, sa m pral fè nan lari a la menm? Kòm pousyè pye m wè pase pousyè mouda, m fè ti mache. Ah, pa gen pwoblèm papa, ou tande wi frè, tout afè nou fout regle. Timoun pa jwe. Kay granmoun o. Mwen di w timoun pa jwe. Nou prale. N ap prale. Nou kraze nou prale. Ok frè m. E bagay yo. Nou prale. Ou gentan pran kaka. An nou prale. N ap ale. Pa voye je gade, pa voye je gade. N ap kite bagay yo. Ah, ou mèt kite yo la. Tonnè boule m depi w pran yo. W ap fout pase. Ah, se vre? Tonnè kraze m depi w pran w ap fout pase. Mwen di yo kay granmoun o. Kay granmoun o. Timoun pa jwe. Kay granmoun o. Kay granmoun. Kay granmoun o. Kay granmoun o. Kay granmoun o. Kay granmoun o. Oh, gad kijan madanm sa sanble ak madanm k ap dèyè travay la. Ban m apwoche sou. Mesye, tan m t ap bay nèg sa yo fè yon travay mesye, pou nèg sa yo poko ka fin nan travay la. Nèg yo di m y ap fin y ap fè travay la nan 2 semèn, hein, men 2 mwa gentan pase men gade, menm tèt kay sa poko fin kouvri. Hein? Mwen m pa ka, m pa ka konprann lè w bay nèg sa yo travay, se genlè e manje nèg yo vin manje nan travay moun. Mesye o, m bay nèg yo fè yon travay, hein, ou di nan 2 semèn w ap renmèt travay la, men 2 mwa, ah! Nèg, nèg sa yo m ap kase yo, m ap kase yo nan travay la, nèg sa yo pa ka travay. M pa ka ba w fè yon travay, hein, gad, gad ton kay. Epi nan jan m bezwen travay la, ou pa ban m travay la konsa. Men gade, vilaj sa m di nèg yo pou yo degaje yo pou yo netwaye l bon gad gade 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 gad jan vilaj la abandone. Èske w pa konn lè y ap travay a bòs? malpwòpte sa, pou bay moun nan fè yon travay, hein? Lè sa 2 semèn, kounye a 2 mwa. Ey mesye sa menm. Ey mesye sa menm kisa? E pa ou sa te pou ban moun nan zòn nan? Bonswa madam. Madam bonswa. Bonswa mesye. Kòman ou ye? Bon, m la wi, m ap gade. Bon e kijan m wè w nan lari a la? Bon, e pa dat ou konnen m nan lari a. Depi lè m chonje m te rankontre avè w la. Wi m chonje sa vre, m chonje m te rankontre avè w anlè a. M te pale avè w, m te vin afè de travay la. Bon, m te jwenn yon lòt mesye ki te pran m. M t ale lakay li. Li pran m kòmanse travay. Bon, mesye a fè m yon bagay m pa ka fin esplike. E pa dat m nan lari a la. Menm lakay mwen m pa ka antre non. Sa k fè w pa ka rantre lakay ou? Men si w al nan yon travay, moun nan fè w yon bagay ki pa bon nan travay la, w ap al lakay ou, ou pa gen mari? M gen mari, m rive m t ap esplike mari m bagay la. Men lè m rive, pandansetan m ap esplike sa, m ap pale sa ak tèt mwen, epi mari a vin tande, mari a sot tonbe. Pandan li sot tonbe, lè m wè sa, m tou pete kouri m nan lari a, jiske si m poko ka retounen lakay mwen. Men se pou te retounen lakay ou, ou pa konn ki si, e si mari a mouri? M pa konnen si l mouri, si l ap viv toujou, ki sa k pase? Non, ou dwe retounen lakay ou. Ki kote ou rete? Bon, m pa ret twò lwen ni twò pre. M ap m rete yon bon ti distans. Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap akonpanye w pou w ale lakay ou. Pou w al wè sa mesye a gen. Ou pa konn si li pa mouri, ou si se, bon, si se lanbilans ki vini, ki pran l, leta vini anndan kay la, yo di gen madanm, yo ka arete w wi. Bon, m ap gade pou m wè, m ap wè si m ka apwoche bò kay la. Ebyen, Kòm ou di m ou pral m ap avè m. akonpanye w pou w ale, pou w al wè sa k genyen. Si se nèg la se yon estwok li fè, ou ka mennen l lopital. Ou pa ka leve kouri pou kite l konsa, se madanm li ou ye. Bon, kòm ou di sa, an nou wè si nou ka ale. Ebyen, ban m ba w men pou n ale. Madam. Retounen di sa w di ankò. Si se pa sa te pou bon moun nan zòn nan. Poukisa? Bon m tande w ap mache fè kalejak sou moun. M ap mache fè kalejak sou moun? Moun ap travay lakay ou, ou p ap peye yo. Sa w di la? Ou tande sa m di a? Si w ouvè gagann ou ankò la, menm sa k rive dam nan m fè l rive w. Oh oh! Tonnè boule m ou pa ta kapab. M p ap kapab? Non ou pa ta kapab. M p ap kapab? Mwen se dam nan sa. Ou pran w fè kalejak sou li pa gen fanmi ou konnen se mwen menm sa? Non cheri ou pa ta kapab. Gade! Gade! Wè m ap di w sa ankò. Tout moun pa ka pè w tande. Mache sou 1 pa pile 2. Tout moun pa ka pè w. Sou ranse la m fè leta pou m fè arete w. La jan m ap gade w la, ou pa menm gen 2 vire. Menm lè m te gen 2 vire. Ou pa menm gen 2 vire. Sa w t ap fè ak sa si m te gen 2 vire? M t ap plimen w. Manti w fè. Manti. Manti w fè m di w. Ou gen lè pa konn sa. Bon, tonnè kraze m wè ou menm. M ap fout fè kidnape w kanmenm. Manti w fè, ou pa kapab. Fè kidnape. Ou wè m ou pa konn. Fè kidnape. Ou wè m ou pa konn. Fè kidnape. Konnen se dam nan sa ki san fanmi. Ay fout, sa w fout ye la. Ou pa kapab tande. Ti bouda moun nan tou chèch. M ap fè leta pran w. M pa kite l konsa. M ap fè leta pran w. M pa ka pè w. Se mwen ki leta. M pa ka pè w. Polis avè m. Oh oh. Gouvènman avè m. Oh oh, e mwen menm sa k avè m. Wè, wè, wè. Dèyè mòn gen mòn tande. Wè konstriksyon sa m wè sot la. Kite mele m. Se konstriksyon pa m li ye. Kite mele m. E si w ranse la, kounye a m al fè sa m ap fè a la rapid vit. Manti, ann ale! Ann ale! Lè w se m pè w. Sa ti manzè panse l ye la mesye? Lè w se m pè w. Ou p kapab Sa pa menm yon bouche menm non menn. Oh oh. Gwo zo tande w ap jwenn a zo grann ou. Malpwòpte ayisyèn sa yo. Eh eh gade ale gade. Ti bouda moun nan tou chèch li nan pa gen 2 bouche non menn. Wè mwen fout polis la, mwen fout leta. Ou wè gouvènman sa, m ap gouvène jiskaske m mouri. Respè wòl ou tande manzè. Se m t ap pè l. M konnen dam nan ki san fanmi. Li jwenn dam nan fenk vin nan vil la, li wè dam nan pè li pa fè l anyen. Bon e se tout moun k ap pè l. Mwen m pa ka pè w non. Eh! Mesye! Jan m ap gade bagay sa la, chak jou, pòtay lakay mwen fò ta di se lè gen antèman, nèg fanfa yo ap jwe. Tèlman yo frape pòtay la, tèlman nèg kraze pòtay la. E lè se pa Jeral, se nèg a koulin. E jan m wè nèg a koulin sa a, granmoun sa a vini la, Granmoun sa mechan. E, m pap ka ret isi a, mesye. E, mwen menm, m pap ka ret isi a. Fò m kite kay sa kanmenm. O! Mezanmi, mezanmi, mezanmi! E, èske m pa gen kèk bagay la ankò? E, wè, jan l ye la, genlè se nan konstriksyon m nan. Malgre m bay nèg yo fè konstriksyon an, nèg yo di y ap pran 2 semèn, nèg yo pran 2 mwa. Genlè se la m pral oblije abrite m, paske jan m wè nèg sa yo vini la, m p ap ka sipòte yo. Oh! Hey! E konsa nèg isit te ye? M panse Sara, jan m wè Sara, li pa t gen moun dèyè.